Ou fè plizyè jou anba raje Panama, san manje, san bwè dlo. E nou tout konnen deja se yon pakou ki vrèman difisil e se yon pakou tou kote anpil moun viktim. E pafwa w ap fè 2 jou san manje, san bwè dlo e ou pa ka jwenn yon kabann pou dòmi lapli ap mouye w. Se yon pakou ki vrèman difisil. Men ou pran pasyans paske ou gen yon rèv ou konn ki kote ou vle ale. Ebyen se sa ki ba w fòs ak kouraj ki fè w kontinye pakou a. Men, egzanp ke m pral pran, Poukisa nan moun sa yo gen anpil nan yo ki sòti Chili ki pa gen rezidans Chili e gen anpil nan moun sa yo tou ki sòti Brezil ki pa gen rezidans Brezil la? E moun sa yo lè yo rive isit la gen anpil nan yo se ti kat visitante a yo ba yo, yo pa ba yo rezidans pèmanan. Ebyen moun sa yo tou gen anpil nan yo ki pa gen timoun. A vle di moun ki gen timoun yo avèk fi ki ansent, moun sa yo menm yo gen 90 pou chans kote yo menm yo kapab jwenn chans yo. Men ou menm ki pa gen timoun nan men w, madanm ou pa ansent, se yon lòt bagay. Men poukisa ou pran tout pasyans sa a lè w anba raje a, sa k fè w pran l? Paske ou gen yon rèv, ou konn kote ou prale. Menm si lapli ap mouye w, w ap mal dòmi, men ou konnen lè ou rive kote ou prale a, w ap jwenn yon bon kabann pou dòmi e w ap jwenn yon bon pla manje pou manje. Men si ou pran tout pasyans sa a anba raje a, men poukisa se lè ke ou rive isit lan, ou deja pa gen rezidans nan men w? Ou deja pa gen rezidans Chili an, ou pa gen rezidans Brezil la nan men w, e lè ou rive isit la ou pa menm pran san w menm, ou kouri pot tèt ou ale. Kounya la yo voye w anba a, bagay yo vin vrèman di pou ou. E m poko janm tande yon moun yo voye anba ki di bagay yo bèl nan men l l ap byen pase. E tout sa w toujou tande se move nouvèl. Sa vle di, ou menm ki rive isit lan, vrèman, nou tout la pou yon sèl koz, men ou kapab pran yon ti pasyans pou w wè kòman bagay yo ap avanse, pou w wè kòman ou kapab pran chans ou. Pa fè tèt cho. E sitou nan moman sa la nou wè pou kiyès bagay yo bon, se moun ki gen timoun avèk fi ki ansent. Ebyen ou menm ki de men ou de pye ou, e si ou pa gen rezidans Chili a, ou menm ki soti Chili si ou pa gen rezidans Chili a, ou menm tou ki soti Brezil ou pa gen rezidans Brezil la, e lè ou rive isit lan, se yon ti kat vizitante yo ba ou. Yo pa ba w rezidans pèmanan, gen anpil moun tou yo bay rezidans pèmanan. Men gen anpil nan yo tou, se ti kat vizitante a ke yo ba yo. Ebyen ou menm ki fè tèt cho al kouri pot tèt ou antre, yo lage w anba Ayiti, e m kapab di w, de ponyèt ou kase paske ou pa gen rezidans Chili nan men w, ou pa gen rezidans Brezil nan men w, e ti kat vizitante yo ba ou isit lan, e si l prèske fini nan men w bagay yo ka vrèman konplike pou ou. Ebyen ou menm ki deja rive la pran w ti pasyans. Si anba raje Panama pa tiye w, ou fè tout pakou a ou pran pasyans. Lè w rive isit lan, ou ka pran w ti pasyans pou w wè kòman bagay yo ap avanse, epi nenpòt lè ke ou jwenn yon chans, ebyen ou menm, wa antre. Men pa fè tèt cho. Pa fè tèt cho, si w fè tèt cho se ou k ap wè l. E mwen fè ti videyo sa, e pa pou m kapab manke nou dega, e se jis yon konsèy. E m konnen majorite Ayisyen sou Facebook la, jan w di bagay la, yo menm yo mete pa yo ladan l, yo ba l sans pa yo. Sa vle di se jis yon konsèy mwen te pote pou nou.